Gwo bout onè, respè pou tout Ayisyen konsekan, tout bitasyon, tout lakou ki deja disponib chak jou nan entènasyonal la kou nan nasyonal la pou swiv ti ribrik sa anba chanèl Fidèl Farizyen ki toujou pale de koze vodou. Nan jou k sot pase yo, mwen te pote pou nou ki enpòtans sitwon genyen, kisa nou ka fè avè l, kisa nou ka fè pou nou kenbe ten nou pwòp, pou nou kenbe men nou, pou men nou lejè, paske jan m te di l la, vrèman, ou pa bòs mason, men w pa pens, men w pa ka pi rèd pase pens pou l ap fè gason kouri. Oke, men m ap toujou pran swen m chak mwen chita dèyè kamera pou m pote pou nou yon bagay ke nou ka fè avèk sa nou gen lakay nou pou nou itil tèt nou epi pou nou kouri dèyè maladi ke blan an pote ba nou. De maladi ke vrèman granmoun yo, ansyen nou yo, pa t mouri kite pou nou kòm eritaj. Nou te tande yon moun fè kansè deja nan fanmi nou? Non. Nou pa t konn maladi sa piske lontan, granmoun yo lè yo leve, yo bwè lalwa chak maten e menm maladi sik k ap touye nou jodi a, nou pa t genyen yo. Byen antandi, jan nou manje trè, trè responsab nan sa. Jodi a mwen pote pou nou yon resèt pou cheve nou medam. Jan m te di l la, gen fanmi ap rele o Ayida tèt kolokolo, bòs mason. O men ki koze sa? Fanm ayisyèn te toujou rete de bèl fanm ki pran swen cheve yo, ki pa t ap met pèmanant lontan. Poukisa w met pèmanant? Ou met pèmanant paske ou bezwen sanble avèk moun oksidan yo. Men nou se de nwa, nou se de afrikèn. Nou se de moun ki toujou ap konsève idantite nou paske nou pa gen enterè pou nou renmen blan. M ap di nou sa ankò. Nou pa gen enterè pou nou renmen blan. Lè w renmen blan, ou konn kisa w vle di? Ou vle di ke moun ki bò kote w la ki nwa, li pa parèy ou, li pa t ede w batay, li pa t nan seremoni Bwa Kayiman an, li pa t nan soulèvman jeneral dèzesklav la. Lè nou t ap kouri pou nou mete blan yo deyò nan peyi nou, blan ki te anpeche nou viv tout bon tankou moun yo. Blan ki te konn fè nou ap vin sou lanmè san mele a règ. Lè nou pral rive, ki pase ti dlo sou nou pou nou ka sanble a moun, pou yo ka achte nou. Se moun sa yo n ap imite jodi a. M konseye nou tounen nan listwa nou, gade listwa nou byen pou nou wè kisa nou dwe fè an reyalite, kisa pou nou jete e kisa pou nou adopte. M konseye nou medam pa met pèmanant. Lòt bagay ankò, pèmanant w ap mete chak jou a, ou pa remake lè w mete yon pèmanant ki cho, li fè zye w cho, zye w ap wouj, zye w ap fè dlo? Donk, si w mete yon medikaman nan tèt ou, pandan w mete l nan tèt ou a, zye w wouj, zye w ap fè dlo, sa vle di kareman li pa bon pou sante w. Donk, si l pa bon pou sante w, poukisa w kontinye mete l? Ou kontinye mete l pou fè kiyès plezi? Pou fè nwa plezi? Byen antandi, anpil nwa renmen blanch, paske nou gen yon fason nou ideyalize blanch yo, se bagay tèt chaje. Men pou nou aprann renmen nwa, fòk nou menm jodi a nou kòmanse aksepte ke nou se nwa. Nou kòmanse aksepte ke pitit nou yo, nou pa ba yo poupe blanch pou yo sèvi. Èske nou konnen ke tout poupe yo pa blanch? Gen de poupe ke yo voye avèk afwo nan tèt yo ki nwa wi. Fòk nou kòmanse depi jodi a, kòmanse chèche idantite nou e aksepte idantite nou. Ou achte yon cheve, yon fo cheve met nan tèt ou pou 100 dola ameriken. Pou 300, 400, 500 dola, fo cheve nou ka okipe Ayiti. Enben kòb sa jodi a, m pote yon resèt pou ou ke ou ka fè pou fè cheve w grandi e ki ap ede w ede peyi a pandan w ap itilize lajan w pou envesti l nan yon lòt bagay, nan biznis, sa ki ap ede Ayiti vanse paske nou se jèn, nou gen de serye pwoblèm. Resèt sa m pote pou nou an, se yon resèt ki fasil, fasil, fasil pou moun ki gen cheve natirèl. Gen de moun ki pa gen cheve natirèl non, ki te konn itilize lòt pwodui yo men ki ap goumen pou wè si yo ka kite pèmanant e vin natirèl nèt, fè afwo. Ki resèt li ye? Èske nou wè fig? Anfèt, fig donnen prèske tout kote an Ayiti, prèske tout moun k ap gade m, ke nan nasyonal la, ke nan entènasyonal la, konn sa k fig bannann nan. Gen kote yo rele l fig bannann, gen kote yo di l fig toukou. Tankou nan Latibonit, yo di fig toukou. Men si se nan Gran Nò a, yo di fig bannann. W ap pran fig, w ap pran zaboka ke nou pa manke lakay nou. Gen yon lwil ke yo rele lwil makristi. Sou bokal fransè yo, pou moun ki achte nan makèt yo. Men kouramman, nou tout konnen lwil maskriti. M di n ap pran fig, n ap pran zaboka, n ap pran lwil maskriti. Ze ke n ap manje chak jou a, ke n ap sèvi chak jou a, li gen yon gwo, gwo, gwo efè ke l fè sou po tèt nou lè nou pase l nan tèt nou. N ap pran ze tou. N ap pran 4 bagay sa yo, n ap melanje yo ansanm, n ap fè yon mas avè l. Mas sa n ap fè avè l la, mèdam, n ap swiv mwen byen. N ap fin fè mas nou, nou byen mase, byen mase, byen mase. Epi, menm jan lè nou te konn ap met pèmanant nan tèt nou, nou trase cheve nou 4 bò, oke, nou trase l 4 bò, epi nou pase l swanyezman nan tèt nou. Nou pase l nan premye bò avan, nan 2 bò dèyè yo. Aprè sa, nou vin devan. Nou byen mase tèt nou, byen mase tèt nou. Mwen ap voye n al fè eksperyans sa, gade byen pou nou wè. Imedyatman nou kòmanse mase tèt nou medam, n ap wè l kòmanse fè lwil. Menm jan lè nou pase pèmanant nan tèt nou, lè l kòmanse cho, li kòmanse fè lwil. N ap wè l gon lwil li ba nou. On moun ki pa t konnen lè n ap fè mas la, lè l vini l ap panse ke se pèmanant ki nan tèt. Lè nou fini medam, n ap mare tèt nou avèk on bonèt sachè. Pa bonèt twal non, bonèt ki fèt an sachè. N ap mare, n ap mete l nan tèt nou. Lè nou fini pou nou ka chofe tèt la, n ap pran on sèvyèt, nou woule sou bonèt la. Epi nou woule tèt nou byen woule. Medam, swiv byen sa m ap di a. Nou woule tèt nou byen woule. Mentnan nou fè sa depi nan maten, epi nou gen ti aktivite nou pou n al fè nan kay la, benyen timoun, fè manje kite pou mari nou, oubyen si nou ta pral nan kou nan aprèmidi, nou kite tèt nou byen mare. Si w se yon moun ki prese, w ap fè l fè 2 zèdtan nan tèt ou. Men si w pa prese, pandan w ap fè tout ti aktivite w nan kay la la, ou kite bagay ou nan tèt ou, tout bagay ap mache kòmsadwa. Aprè sa medam, ou mete dlo w chofe. Pa di dlo cho non pou nou lave tèt nou medam. Nou konn kisa, nou konn poukisa yo pa lave cheve avèk dlo frèt? Paske lè w lage lave cheve w avèk dlo cho li pi bon pou ou. Se tèt ou cho. Ok? Epi, m di si w prese w ap fè l fè 2 zèdtan, si w pa prese ou kite l. Ou ka kite l pandan jounen an la w ap fè aktivite w pou kite afè w nan tèt ou. Aprè sa ou lave cheve w byen lave jan m te di a. Lè w ap lave cheve w, men kòman pou w lave l. Anpil nan nou cheve nou mal mal pou pouse paske lè n ap lave cheve nou, nou annik mete chanpou a nan tèt nou, nou fin rense cheve nou, nou mete chanpou, nou mase cheve nou epi nou rense l. Aprè sa nou mete rens, nou mase cheve nou epi nou rense l. Non. Medam jodi a nou ap swiv fidèl chanèl fidèl farizyen nou paka lave cheve nou konsa ankò paske nou bezwen pou cheve nou bèl. Lè w ap lave cheve w, ou fin retire mas la nan tèt ou, rense tèt ou byen rense epi w mete chanpou. Ou fin mete chanpou nan tèt ou, byen mase tèt ou, byen mase l, byen mase l nan tèt ou, ou met ti bonèt ou nan tèt ou ankò. Aprè yon 10 minit, si chanpou a te vè, w ap wè kim ki nan tèt ou a bay yon kim vè. Si l te woz, kim ki nan tèt ou ap bay yon kim woz. Èske nou konprann byen sa m ap di a medam? Koulè chanpou a, kim k ap vini nan chanpou w ap rense cheve w la, l ap bay li. Imedyatman w wè koulè chanpou a chanje, nòmalman l ap pran 10 minit, ou rense tèt ou. Ou fè menm jan pou rens la tou. Sa vle di lave cheve pa yon bagay konsa konsa. Lè w ap lave cheve w, fò w pran tout tan w, tout san w pou lave cheve w e pou w rense l. Lè nou fin rense l, n ap rann mwen yon sèvis medam. Pa siye cheve nou. Menm lwil maskriti w te mete nan mas ou t ap fè pou konsève cheve w la. Ou pran lwil makristi sa w pase l nan cheve w, pase l nan kwi yo epi w mare tèt ou pandan yon 10 minit. Lè nou fini n ap ban m rezilta. Fè l pandan 6 mwa epi w di m kisa sa ap pote pou ou. Aprè 6 mwa, se pou moun ki te konn ap rele w bòs mason tèt kolokolo. Ou anndan kay la avèk mari w, ou tèlman met fo cheve mari w bliye idantite w. Mari w bliye lè l t ap koze avè w ki fòm figi w te gen, tèlman w met fo cheve. Apati de 6 mwa, mari w toujou ap di konsa, o! Ou pè tèt ou tèlman Aïda tèt kolokolo, tout fi ap mache a mari yo byen pwòp a bèl cheve ou menm ou pa ka mache a mari w pou ap voye cheve w. Apati de 6 mwa bagay sa fini. Se pou mari w gade w anndan kay la pou l di oh sa k pase? Sa k pase cheri? E pa m wè cheve w prèske rive sou dèyè w? Epi kounye a w jwenn idantite w, ou wè mari w kòmanse satisfè paske ekonomi fèt nan kay la tou medam. Ekonomi fèt nan kay la. 700 dola nou tap achte fo cheve avèl 500 dola 400 dola 500 dola nou tap achte fo cheve a bagay sa fini kòb sa ou menm a mari w nou jwenn li pou nou reenvesti nan peyi a paske peyi a bezwen sa timoun yo bezwen imaj sa tou timoun yo bezwen pou nou kòmanse retire imaj oksidan an nan tèt yo imaj ki di yo fò yo mete fo cheve pou yo mete cheve blanch pou yo bèl la al fè eksperyans la epi map tann kòmantè a m konnen gen nan nou ki pral di m konsa tèt mwen toujou mare nou pa konn longè cheve epi map vin ba nou resèt wi mwen menm kanta mwen menm m pral anba chanèl Fidèl Farizyen an pandan nou tout nèt ap abòne m pral siprime tout vye kòmantè ki di fòm bay wè cheve m yo anvan m vin ba nou resèt la map tounen. Talè a, mwen te ba nou yon premye fason pou nou fè mas la. Mentnan m pral ba nou yon dezyèm fason pou nou fè mas la, toujou ak bagay ke nou posede lakay nou, Pandanstan nou pa bezwen mache nan makèt pou nou pral chèche lòt lwil, tankou lwil doliv ki trè trè enpòtan tou. Men si w poko gen mwayen pou sa, pa gen pwoblèm, n ap toujou itilize lwil maskreti a. Dezyèm resèt la, nou konn ki resèt li ye medam? Se jenjanm. Nou gen jenjanm chak jou, machann fèyte yo vin vann fèyte la, nou pa okipe yo, nou di a moun sa yo, e vye malerèz ki bay, e bon, anpil fwa lè yo ouvè komès devan kay nou, nou prèske bat yo. Men ou wè jenjanm ke n ap gade nan mache a medam, jenjanm tèlman gen enpòtans pou cheve nou. Lè w wè jenjanm melanje a lay, se mirak li fè pou cheve. Dezyèm resèt la, w ap graje jenjanm ou avèk lay. Epi, ou trase cheve a menm jan w t ap met pèmanant la, jan m te di l talè a, epi baton. Ou fè mas ou byen nòmal, ou pase nan cheve w, ou mase cheve w byen mase. Men atansyon, èske nou konnen jenjanm pike? Wi, jenjanm pike anpil. E lè l melanje a lay, li pike. Nou kab evite santi pikotman an lè nou mete yon ti lwil makristi ladan l. Nou pa bezwen mete twòp lwil maskriti. Mete yon ti kras. Epi mase cheve a. Menm jan m te di la, depi w fin mase cheve a, w ap wè l fè tankou pèmanant nan tèt ou. Donk sa vle di ou menm ou gen posibilite pou fè pèmanant pa w san w pa al achte pèmanant nan makèt oubyen pèmanant ke y ap vann sou mache. Mezanmi moun k ap vann pèmanant yo, m pa gen pwoblèm avèk nou. Men mwen ap envite nou rete Ayisyen ke nou te ye yè yo, san ke nou pa achte maladi y ap pote ban nou. Lè w fin fè mas ou, w ap fè menm jan ankò. Ou mare tèt ou, byen mare, epi ou tann. W ap fè ti travay ou anndan kay la la, w ap fè l fè nòmalman 2 zè de tan nan tèt ou. Aprè 2 zè de tan an, tèt ou pare pou lave. Men, si w pa prese, ou la, w ap bay blag avèk timoun yo, oubyen ou gen yon ti aktivite w ap fè anndan kay la k ap fè w pran ti tan anndan kay la, ou ka kite l letan ke w pare, w al rense cheve w. E lè w ap rense cheve w, mèdam, sonje m te di nou sa byen. Pou moun ki pa t gade premye resèt la, ki fèk vin ap swiv mwen la, k ap gade m, si w pa t swiv premye resèt la, ou kab toujou kite cheve w avèk chanpou a ladan l pandan 10 minit. Aprè 10 minit la, ou repase rens ankò, se parèy. Rens la w pase nan tèt ou a, li genyen pou l ba w koulè rens la. Se lè l ba w koulè rens la, tèt ou pare pou rense. Pou moun ki sèvi avèk chanpou ki tou gen rens ladan yo a, se menm jan an. Chanpou ki tou avèk rens ke w pa voye avèk rens lan, ou annik pase l nan tèt ou epi w tann. Yn fwa ke w fin rense cheve w epi w pase lwil makristi w ladan l, si se avèk lwil doliv ou te sèvi, ou repase lwil doliv ou ankò. Brèf, m t ap bliye m pa di sa. Gen de moun ki sèvi avèk lwil kokoye. Nan makèt la n ap wè yo make nwa koko sou yo. Lwil sa yo trè trè bon tou. Nou menm nou ka fè lwil nou. Men brèf kite m kite sa la. Nan yon lòt emisyon m ap pote pou nou kòman pou nou fè lwil kokoye ke nou genyen chak jou lakay nou. Byen antandi, anpil kokoye nou gen la yo pa kokoye peyi. Se de kokoye Sendomeng voye ba nou. Men, nou pa pral fè diskisyon sa la jodi a paske chak jou mwen ap toujou pran swen pou m vini avèk yon resèt pou nou ke nou ka fè avèk bagay lakay nou. Si w pa gen lwil kokoye, ou pa gen lwil doliv, se lwil maskriti a w gen, pa gen pwoblèm. Tout nèt ap fè menm travay la. Byen antandi, youn kab toujou pi efikas ke lòt, men se menm travay la. Depandaman de ki tip cheve ke ou genyen. Lè w fini, ou pase lwil ou nan tèt ou, epi w mete sèvyèt ou nan tèt ou, tankou bonèt ou, w al benyen, lè w fin benyen, ou mete rad sou ou, epi apre 10 minit la, ou retire l nan tèt ou, epi bèl bagay medam. Toujou sonje abòne ak chanèl Fidel Pharizien pou toujou jwenn bon ti enfòmasyon k ap bon pou sante w, pou cheve w, epi konsa n ap ede chanèl la vanse. Grann Kate te nan kay la.